nan vil Okap, medam, mesye. Bonjou, bonswa la fami, yon lòt fwa ankò nou retounen lakay ou pou n vin enfòme ou de tout sa k ap fè aktyalite. Mezanmi entènot ou kapab wè l nan imaj la, ou kapab wè nan ki eta nèg yo zonbifye pèp la, nan ki eta ke nèg yo lage pèp la nan afè pran lari a al tire sou popilasyon. N ap swiv popilasyon ap manifeste dwa l pou l ap kouri konsa si l wè yon bakòp polisye, li pa konn nan ki tou pye l ka tonbe. Hein? Nan ki sa peyi a vin tonbe la? Tèlman nèg yo ti grangou, yo ti visye, y ap pran ti kòb lan men yon gouvènman, epi ap maltrete yon popilasyon konsa, e popilasyon an la ap gade. Mwen, m pa konn nan ki sans popilasyon ayisyen vin tonbe lan bagay fenyan sa lan moman sa m kapab di. Popilasyon m te konnen lontan, depi yon polisye tire sou yon moun lan manifestasyon, kay polisye sa pa fouti rete. Kay polisye pa fouti rete lan zòn nan, paske ou pa ka lan zòn nan w ap pwoteje e sèvi popilasyon an pou w ap tire yo. E bagay sa k ap tchwe moun nan peyi sa la, kounye a pa gen pyès moun ki kapab wè kisa yo kapab fè avèk fucking bagay sa, hein. Mezanmi entènot, bagay yo vrèman konplike lan peyi m, se sa fè ke nou oblije vin la vin fè yon emisyon espesyal pou nou vin esplike w kòman bagay yo ap pase. Lan Jeremi, anpil moun tonbe anba bal, e lan Okap ankò lan Wanament, plizyè jenn gason arive pran bal konsènan lapolis. Depi w wè y ap vini konsa a bakòp la, ou ka wè l lan kòmansman videyo a, kòman nèg yo ap vini avèk yon vitès. Si ke yon timoun tonbe, pa gen padonab pou li. Si gen yon moun nan popilasyon an tonbe pandan y ap kouri dèyè yo a, pa gen padonab, se lanmò touswit pase machin nan ap pase sou yo. Li pa ka konsa polisye yo. Se nou k pou pwoteje pèp la. Kote, ebyen kiyès n ap pwoteje e sèvi la? N ap pwoteje gang yo, asasen yo? Waw menn, polisye yo bay pwoblèm menn. Se popilasyon an ki pou pran sa an chaj. Nou kapab fè koptèl molotòv jan yo di l lan. Se fè l. Lè nèg yo ap vin avèk bakòp la, nèg yo ap vin pase sou nou, fout nou dife lan dèyè l, met dife sou nèg yo a tout bakòp la. Y ap korije, y ap wè nou pa vin pou lapè, nou pa vin pou jwa nèg yo. Nou gen gaz, nou gen tout bagay. Fonde materyèl pou yo tou, lè y ap vini, fout pikan lan wout la, mete gwo pyèj pou yo lè yo pase a machin nan. Pou machin nan eklate anba mouda yo, pou youn ta mouri. Pase nèg yo bay twòp pwoblèm lan peyi a. Bandi ap bay polisye pwoblèm, tout jounen w tande bandi ap pran polisye, bandi ap fè sesi, bandi ap fè sela, kounye a pou se pwòp polisye ankò ki lan mas pèp la, ki se frè nou, ki se sè nou, k ap tire sou popilasyon ankò, k ap touye popilasyon an chak jou. Popilasyon ap manifeste kont grangou, banditis ki pa vle kite yo fonksyone, ou lon zòn, ou pa ka manje, ou mèt gen kòb, ou pa ka manje, e lè w tonbe anba men bandi, se bandi yo k ap fè lalwa, k ap vide baton sou ou. Si m ap gade yon videyo la yè, kote yon seri de sitwayen, seri de òm, pwèp vye salte yo bay pou bandi yo, kenbe yo, ap maltrete yo, ap pouse yo kout pwen lan tout tèt. Se yon kouvreve pou n fè pou n kouri lan dèyè malandren sa yo bay pou Ariel lan, paske l pa piti lan anyen lan peyi a. Men kounye a l moute l fè twit li tèlman l santi popilasyon an pa ka voye l ale vre, li fè konnen pou tout ajan bsap mete zam yo atè. Kisa k genyen? Paske popilasyon an pa leve kanpe vre. Si popilasyon an te leve kanpe, m konnen se lavi ou lanmò batay la ye kounye a la. Si ke nou ret lakay nou, bandi ap tire sou nou. Nou pran lari a, bandi polisye ap tire sou nou. Enben sa pou n fè kounye a? Reziyen nou, fon pote boure. Ti granmoun sa k ap bat bounda l la, se pran yon sa k ap pran yon bout zòrèy li pou n wè kisa n ka fè avè l pou n manje kòm nou grangou. Pran zòrèy li. Paske Guy Philippe menm, Guy Philippe ap fwape se vre, Guy Philippe kòm pa gen moun ki konn plan batay li, men batay la twò frèt Guy Philippe. Fò w di yon mo pou pèp ayisyen an, paske se yo ki vin avèk mo revolisyon an. M panse w pa ka kite pèp la lan fè nwa toujou, se mete pye w atè yon fason pou demantle nèg sa yo, menm ke m konn batay la pa fasil, pase pou antre Pòtoprens lan pa fasil, e pou l antre fòk li gen anpil wout pou l pase avèk ekipman yo. Mezanmi bagay la fè mal gen pafwa. Pase w ap gade pou wè pwòp popilasyon an menn, lan peyi w ou ye, ou pa ka viv, ou pa ka manifeste e w gen dwa pou sa. Pèp la ap fè ti manifestasyon, pil machin polis ap vini. Men sa k ban m pwoblèm lan se dèske nèg yo ap vini a yon vitès, sa vle di yo anvi pase sou popilasyon an. E kiyès ki popilasyon an? Se lapolis, se nou menm ankò. Avan te lapolis se popilasyon an, lan popilasyon an te ye avan. Nèg yo bay pwoblèm menn. Antouka zanmi entènot, nou pral envite w tande koze. kòman batay la kòmanse ap lanse, tout jodi a la pwoblèm pou Ariel Henry vle pa vle, popilasyon an pa gen fè lach, nou te kòmanse yon batay, nou te fè 3 mwa nou t ap pwonmennen lan lari, kounye a pa gen pwonmennen lan lari la kounye a, se mete brenn nou deyò, mete pil koktèl molotòf nou deyò, yon fason mete dife, paske si lapolis, si bandi gen aksè antre lan nenpòt komisarya, ap boule komisarya, ap pran komisarya pou yo fè baz yo, epi lapolis ap kouri pou yo, e pa nou menm ki mas popilasyon an, ki plis pase dizèn milyèm de moun, sa vle di pou n ap kouri pou 2 grenn polisye. Se mete grenn nan mouda nou, 2 grenn polisye sa yo k ap vini an, pote boure sou yo, manje yo tou. Pase si e vye zam lan yo gen nan men yo ki fè yo ka ap tire sou nou. Se pote boure pou n fè sou yo, fè yon pote boure sou yo tou, mete dife sou yo, a tout machin nan anba mouda yo. Epi yon fason nou menm pou n kapab jwenn liberasyon nou. Mezanmi entènot, bagay yo vrèman konplike. Pa bliye w sou chanèl pa w la, ki se Ayiti Libere, bon nouvèl Ayiti. Ayiti. De mont nou sou bon lè, n ap avanse a bon lè pou nou kapab rive a bon lè. Ayisyen frè m sè m, jodi an la, pawòl peyi an pral pale, pawòl revolisyon an pral pale, pawòl ke ki fè kè Ariel Henry sote an pral pale. Pawòl ki pral fè kè w kontan an pral pale. Paske, m p ap ba nou manti gason m, Ariel pran kou. Pouvwa panike, li atake ankò yn fwa BSAP pèp ayisyen. Sonje semèn ki sot pase a, m te di n ke Ariel Henry, pi gwo doulè l, pi gwo kalamite ke Ariel Henry ap pase nan lavi l, se chak lè Guy Philippe pale. Se chak lè Jean Tel Joseph pale. Se chak lè Ariel Henry ap dòmi, li gade BSAP k ap fè deklarasyon ki di ke li kanpe dèyè do pèp la pou revolisyon, pou liberasyon peyi Dayiti a. Ebyen pou yon dezyèm fwa, Ariel atake BSAP. E se la, papa m nan, m p ap ba nou manti, mesye yo pral fè koze nan la repiblik. M te di yon grenn bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Pèp ayisyen, lè nou wè batay la pi konplike, wè l pi fè nwa, nou se moun andeyò nou konprann sa sa vle di. Sa vle di ke se lè sa l pral fè jou. Nou pa bezwen enkyete n. Nou wè advèsè a yon ti jan vyolan, nou wè l yon ti jan agresif, men pa enkyete w. Se lè sa a bagay la pral konplike pou li. André Michel atake jodi a la menm ki se 29 janvye 2024 la, kòmandan an chèf nou, chèf revolisyon nou, revolisyonè konbatan pou lalibète an, ansyen senatè nou an, gason kanson an, l'homme de caractère ki se kòmandan Guy Philippe. André Michel atake kòmandan Guy Philippe jodi a pèp ayisyen. Mwen pran tan m, mwen pran san m pou m tande, pou m gade kisa Guy, alò André Michel di de Guy Philippe. Lancy Baptiste ou deja prezan. Madam Evelyne Louis kote nou? La République nou pral konnen kichòy, la famille réunie. Paske jodi a se jou pa nou pou ke nou pale koze peyi. Enben, André Michel wè l sou wout pou l pèdi pouvwa. E m ap di nou sa trè byen. Genyen plizyè minis nan gouvènman Ariel Henry an ki se te zanmi ansyen senatè Guy Philippe, jodi an ki panike, ki gen pwoblèm paske yo santi ke Ariel p ap ka kenbe konpa a. Paske yo konn kiyès ki Guy Philippe, depi Guy Philippe di l ap fè l, l ap fè l pou tout bon. E jodi a ankò yn fwa m ap rasire n sa ankò yn fwa. M ap di nou grenn bagay, Ariel panse l fò, Ariel panse l move, ban m lage sa pou Ariel. Batay li ye! Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Anpil manèv ap fèt toupatou nan Pòtoprens, anpil manèv ap fèt toupatou nan peyi Dayiti. Jodi an, Okap leve kanpe. Moïse Jean Charles te nan lari a. Byen ke anpil moun ap kestyone Moïse Jean Charles paske yo pa janm fè Moïse Jean Charles konfyans. E mwen menm tou kèlke pa, mwen gen de bagay ke m konnen m pap janm fè jwè sa a konfyans menm pou yon segond. Men nou kwè nan militan ki milite nan pati politik Moïse Jean Charles yo, sa yo rele pètèt yo patizan pitit Desalin yo. Nou kwè nan yo paske yo atache avèk BSAP, yo kwè nan batay k ap fèt la, byen ke yo menm tou kèlke pa, yo di ke gon dènye lòd ke yo pa pral pran nan men lidè yo a, ki se Moïse Jean Charles. Paske a la dènyè minis, a la, a la, padon, a la dènyè minit, Moïse Jean Charles se moun pou l di w konsa ke patizan pa l yo, li fè yon kanpe sou mobilizasyon an. Yo kwè ke Moïse Jean Charles, à n'importe quel moment, misye kapab fè divèsyon nan kad yon batay. Men jiska mentnan, depi nèg la vle batay pou peyi l, li deklare batay, li prè pou l batay bò kote nou e l di l klè, l ap asosye l nan kad batay pou liberasyon peyi Dayiti ansanm avè nou an, nou pa gen pwoblèm. Pou libere peyi Dayiti, kèlkeswa Ayisyen ki kwè ke batay lan kapab reyisi e ke w kapab kontribye ladan l, nou pa gen pwoblèm. Men, tout Ayisyen kwè ke Moïse Jean Charles se yon trèt nasyonal. E mwen menm m te wè l sou Jovenel Moïse, mwen toujou di l. Mwen se moun ki wè Moïse Jean Charles avèk 2 grenn zye nan tèt mwen. Mwen se moun ki wè Jovenel Moïse a 2 grenn zye nan tèt mwen k ap soti lakay Moïse Jean Charles ki twouve l nan 300, nan 70 lan, lè sa Moïse Jean Charles te abite nan apatman Jacques Souriau ki anfas kay Vitelhomme nan. Mwen konnen l trè byen. M konn wè l. E m te gen moun pa m ki te nan sekirite Jovenel Moïse alepòk. Okey, sa vle di ke m te konn pati sa a. M te gon fasilite pou m te gen kontwòl nèg lopozisyon, nèg lopozisyon yo ki ap reyini avèk Jovenel Moïse. Lè sa n te Ayiti. Okey, lè sa nou te ann Ayiti. Sa vle di ke Moïse Jean Charles se yon tip ke jiska mentnan pa gen pèsòn ki fè Moïse Jean Charles konfyans. Rele yon Ayisyen nan dyaspora kote m ap pale avè w lan la a. Mande l èske l gen konfyans nan Moïse Jean Charles ki pozisyone l nan kad batay la. L ap di w non. L ap di w l trè pridan. Men pandansetan l ap di w konsa ke l pa gen pwoblèm pou Moïse Jean Charles avantire l nan kad yon batay. Paske se nèg la se Ayisyen ke l ye, li deside ta konvèti oubyen repanti m pa konnen. Men yo pa kwè nan Moïse Jean Charles paske s on nèg ou pa ka fin gen kontwòl li. Paske s on tig ke l ye, s on rat ke l ye, s on apatrid dèfwa yo trete Moïse Jean Charles. Ann avanse. Mwen menm sof ke m di, batay pou libere peyi Dayiti, tout pitit peyi an kapab kontribye. Moïse Jean Charles vle avantire l nan kad batay la, nou dwe kanpe bò kote l, li dwe kanpe bò kote nou. E l di l ap mache jwenn nou pandan ke nou pral jwenn li tou. Pa gen pwoblèm. Le Nord leve kanpe. M di bravo pou le Nord, Cap Haïtien. Bravo avèk tout pitit Desalin, tout militan yo, bravo pou nou. Nan Wanament, pèp la leve kanpe. M di bravo, efektivman m te konnen. Depi byen bonè nan maten, Wanament leve an mòd lòk. Byen ke mwen menm mwen di ke mwen pa pou lòk. Mwen pa pou lòk, mwen pou bloke tout sa ki kapab fasilite lajan rantre nan Pòtoprens, al jwenn André Michel, Ariel Henry, Nenel Cassy, Marjorie Michel, Don Kato, Edmond Supplice Beauzile. Se moun sa yo pou enpeche jwenn lajan. Sa vle di ke se pa lòk la wi, se pa fè timoun pa al lekòl. Mwen m di l sa klèman, nou pa pou lòk paske mwen viv de bagay nan peyi lòk nan peyi Dayiti. Mwen sibi anba peyi lòk, mwen gen zanmi m ki viktim nan peyi lòk. André Michel, Nenel Cassy, Marjorie Michel, Don Kato a, mwen pa pou peyi lòk, se nou k toujou peye po kase nan peyi lòk. Sa vle di ke fòk nou evite sa. M pa ka te viktim non bagay. M pa ka te gen moun pa m ki te viktim non bagay. E m te gen tout pèp ayisyen an, efektivman, ki te viktim de peyi lòk. Paske peyi lòk ba nou barikad, se avni. Barikad lan, lè barikad leve, mitrayèt rete. Sa vle di ke dèyè chak barikad, te gon mitrayèt. Jodi an byen ke BSAP egziste, li kanpe bò kote pèp lan, gen de deblozay ki p ap kapab fèt. Men natirèlman, mwen pa pou lòk. Mwen pou lòk Ariel, mwen pou lòk André Michel, mwen pou lòk Nenel Cassy, mwen pou dechouke oligak kowonpi yo an jeneral. Men m pa pou lòk. Paske lòk pa bay rezilta, lòk pa janm bon pou Ayiti. M pa pou lòk. Sa vle di ke lòk, lòk pou lòk, se al lakay oligak kowonpi yo, al fè sakaje yo a, jisteman anndan fwaye yo. Ann avanse. Andedan la Repiblik gen anpil bagay k ap pwofite pou pase, pou jere. Ariel Henry nan moman n ap pale la a, ekip li fèk pran desizyon. M te anonse l avanyè. Nou kapab repete l. Mwen te anonse, evidamman, ekip Ariel Henry an, atravè komisyon ke yo met sou pye a, se pou yo elimine BSAP. Se pou yo elimine BSAP paske aprè tout tantativ ke yo fè, gentan chèche plizyè inifòm pou yo fon fason pou yo ta va e enfiltre mouvman BSAP lan pandan ke yo ta pral fè yon seri de gang sal abiye an BSAP pou fè de zak malonèt. Epi antretan ou t ap tande yo di w konsa ke yo kenbe tèl ajan BSAP nan kidnaping, nan vòlò, nan tout bagay, epi pou yo te kapab demoralize dyaspora ayisyèn nan ki kwè nan BSAP la. Yo t ap demoralize kò a konplètman. Tout nèg t ap chèche kan pa yo paske yo t ap di m pa nan vòlò, entèl pa nan vòlò. Sa vle di ke yo t ap fè yon fason kraze kò a. Ebyen nou gen enfòmasyon a tan, anndan yo nou jwenn nan ankò, nou denonse l. Estrateji sa li p ap pase. BSAP la in, BSAP la ini, plis ke jamè, yo di ke yo menm yo p ap nan zak malonèt, yo kanpe bò kot pèp ayisyen an, revolisyon pou liberasyon peyi Dayiti ke kòmandan Guy Philippe inisye a. La a, bagay la vin pi konplike pou ekip Ariel Henry a. Sonje m te fè n rapèl sa, paske m di nou jodi a se yon emisyon tèt chaje, e ke se pawòl peyi k ap pale. Apati de sa k pral di la, chak grenn Ayisyen konnen egzakteman sa ke yo dwe fè. E mwen menm sa m wè k ap prepare, m di nou sa trè byen. M swete nou tout k ap tande m, k ap gade m la swiv sa k ap fèt la, jan l ap fèt la. L ap byen avanse jiska mentnan. E m pran Bondye nan syèl la kòm temwen, mwen Bèto. M di nou sa trè byen. Kwè m, kwè nan mwen, kwè nan batay k ap fèt la, kwè nan sa Fouco di w la, kwè nan sa Busta di w la, paske nou inn nan sa k ap fèt la. N ap avanse dwat o bi. Kwè nan nou. Ou mèt gen espwa. Okey? Jan w wè l ap avanse a, l ap avanse trè trè byen. Nou mèt kwè m si n vle. E l ap abouti egzakteman a rezilta paske wout lan dwat devan nou. Nou wè kote n prale a e nou wè destinasyon an deja. Li pa ka fèt otreman paske kòmandan an chèf la, lyetnan an, gen yon estrateji, gen yon liy de konba. Sa l mande a, se li menm n ap ba li jiska mentnan. Nou pa ka ale odela. E li enposib pou n ale odela. Sa vle di ke n ap fè egzakteman sa k ap fèt lan, epi pou li menm pou l rive egzakteman nan lè pou l rive a. Konnen e konprann. Nou se gran timoun e nou se fanmi, zanmi platfòm YouTube Info Bertho, nou pa egare, nou konprann, nou dwe pran angajman nou. Ann avanse. Antretan, si kòmandan Guy Philippe ap tande emisyon an, ban m voye gwo bout tonton salitasyon pou ou an bon jeneral, m ap di w kenbe la kòmandan, respè pou ou. E si tout fwa ou anba live lan, ba nou ti tèks, di nou w ap tande epi pou m di piblik lan w ap tande. Jisteman, paske piblik la byen kontan e ke w ap tande, yo ta va voye kèk ti mesaj pou ou nan espas kòmantè lan, kòmandan. Ou konprann mwen? E jisteman, gen anpil koze k ap pale. Ekip Ariel lan twouve l nan yon toumant. Kisa ke yo fè? Komisyon ke yo te monte, ki gen de wo grade ki fè pati de wo eta majò lame Dayiti, de wo grade ki fè pati de wo eta majò lapolis nasyonal Dayiti, e gen de sivil nan komisyon ke Ariel, komisyon Ariel la. Komisyon pou yo destitiye BSAP la. Lide a se sa. Lide se sa. Pou yo kraze BSAP. Enben, m te di nou ke, apre komisyon an, enfòmasyon ke m genyen de bòn sous, se ke Ariel pral mande nèg yo pou nèg yo entèdi BSAP sikile sou tout vwa piblik yo. Ki yon bagay ki enposib. Byen ke premye desizyon an, nou konnen ke nou pral fann li an de wi, men se nòmal, paske, e koute byen, nan nivo nèg yo vilnerab la, yo pa gen moun, se sèl gang nan avèk Frantz Elbé ke yo genyen. M vle fè n konn sa. Se sèl gang k ap kidnape, k ap touye moun nan avèk Frantz Elbé ke yo genyen. M ap di nou sa klèman jodi a. Nou gen anpil polisye ki respekte pèp la e ki nan batay pèp la. N ap gen pou n wè l akote kòmandan Guy Philippe, piblikman. Paske yo deside kanpe pou yo fon batay pou peyi yo, paske gen anpil polisye ki konsyan ke li pa posib pou yo menm polisye bandi ap tiye yo, epi menm kadav yo, yo pa gen dwa pou y al batay pou y al chèche. Ou tande w? Tande w bagay byen wi. Gen polisye ki estime ke li pa lojik, li pa akseptab pou yo asasine frè dam yo. Epi pou yo menm, yo pa menm gen dwa pou y al batay, pou y al rekipere kadav frè dam yo. Sa k fè sa paske gon chèf de gang ki nan tèt lapolis lan ki rele Frantz Elbé, ki viv de sa paske pouvwa yo se sa ke li bezwen pou l fonksyone. Kontabilize kantite polisye ki asasine, men yo pa fè pyès estrateji, pyès batay pou rekipere kadav polisye ou menm demantle gang menm. Sa vle di ke Frantz Elbé se pi gwo chèf de gang andedan peyi a. E l ap gen pou l peye l to ou ta. Paske Ayiti p ap rete konsa. M di nou sa trè byen. Ayiti p ap rete konsa. M ba nou sa kòm garanti. Ann avanse. Jisteman, frè m avèk sè m, nèg yo sòti nòt jodi an pou yo di ke, enben, yo entèdi pou ke BSAP sikile nan tout lari nan peyi Dayiti, sou tout teritwa nasyonal lan, avèk zam nan men. Epi yo di ke, o wi, BSAP dwe rantre nan baz ki pi pre l lan pou ke yo kapab vin, vin fon, pou yo kapab fon resansman. Kiyès ki pral reprezante? Se 2 ajan BSAP ki respekte prensip lan, ki kanpe bò kote direktè jeneral yo, ki se Jean Tel Joseph jiska mentnan ke yo konnen, ki rekonèt ke Jovenel Moïse te nome atravè yon arete prezidansyèl. Sa vle di ke pa gon grenn ajan BSAP ki rekonèt komite, alò, komisyon ke Ariel mete sou pye a. Si Ariel kwè m manti, ke l fè komisyon sa rantre dan le nò, epi l ap wè dan limedya pèp la fout li bwa kale otomatik. W ap sezi wè sa. E m byen bezwen pèp la ta fout wo grade ki fè pati de wo eta majò lame a on bwa kale. Granmoun sanwont sa yo, granmoun san moralite sa yo, granmoun santi di sa yo. Paske se granmoun sa yo ki toujou ede vagabon kriminèl pou kraze de enstitisyon andedan peyi a. Nèg yo aksepte pou yo pran lajan nan men Ariel, pou yo monte yon fo komisyon, pou yo atake de enstitisyon ki la pou pwoteje pèp la. Paske kèlkeswa sa k ka pwoteje pèp la, enterè pèp la, nèg yo prè pou atake l. Rezon valab ki koz nèg yo vle atake BSAP, se paske Luis Abinader sèmante sou vi l e ke nèg yo fè dwe fè tout sa ke yo konnen pou ke yo kraze dosye BSAP sa pou li. Paske André Michel te pwomèt ke l ap kraze. Minis anviwònman an, minis agrikilti te pwomèt ke l ap kraze. Ariel Henry te di yo ke li menm kò sa li pa rekonèt li. Paske li pa gen bidjè pou li. Se ANAP ki gon ti bidjè. To ou ta l ap revoke direktè jeneral ANAP la. Se sa ke l te pwomèt anbasadè dominiken an k al jwenn Luis Abinader. E nan tout medya dominiken, w ap tande yo di w konsa ke s on kò ilegal ke gouvènman peyi an di ke yo pa rekonèt. Sa vle di ke yo kon Ariel Henry di dominiken ke BSAP lan se yon kò gang menm jan avèk gang k ap opere Vilaj de Dye. Se sa Ariel di. Sa vle di ke jodi an, m vle fè n konnen yon bagay. Ariel se yon tip, byen ke m di nou, sur le plan physique, se yon eleman ke mwen menm m di nou sa trè byen. Pa touche l. Petèt si nou kapab pran l mache sot de Petyonvil, desann Taba, Kwadèboukè, mont ale Chandmas avè li, pa gen pwoblèm. Men wè lavil, pa, pa, tande byen, pa fè anyen nan lavil. Men eleman ki dèyè do l yo, tout moun ki fè pati de ekip la, ki dèyè do Ariel, k ap peze do Ariel, ki di Ariel chita la, moun sa yo, m ap di nou grenn bagay. Nou dwe pran yo, grenn pa grenn. Tande byen wi, pran yo grenn pa grenn. N ap fè l pou listwa, n ap fè l pou zansèt yo kapab konnen ke yo menm yo te fè dè sakrifis e ke nou, nou sakrifye n tou, nou fè dè sakrifis avèk dè kriminèl pou n libere peyi a. Nou dwe pran eleman kriminèl gang sal ki nan do Ariel yo pou n fann yo grenn pa grenn paske moun sa yo se detwi y ap detwi nou pa pil e pa makòn. Yo pa vle dyaspora ayisyèn nan rantre nan peyi Dayiti. Oligak kowonpi konsi pale avèk nèg yo menm. Yo pa vle pè dyaspora ayisyèn nan enplike nan anyen ditou. Paske depi dyaspora rantre, ap gen devlopman, ap gen pwòpte. Tout sa ki kanpe, ki apiye la dyaspora ayisyèn oubyen dyaspora ayisyèn nan sipòte l, yo prè pou yo kraze l. Yo wè ke BSAP lan s on kò ki jwenn sipò a linanimite bò kote bò kote la dyaspora ayisyèn, nèg yo santi ke se yon kò ke yo pa gen kontwòl. Paske BSAP la se sipoze rete bwa, bwa, alò de bwa balanse pou y ap imilye l nan tout lari, epi yo kapab pran yo al fè yo touye moun pou yo jan yo vle, lè yo vle, menm jan yo fè avèk de polisye gang nan Pòtoprens. Men pa lefèt ke yo wè ke atravè medya an liy yo, BSAP yo an kontak avèk nou menm. Byen ke nou pa ka rezoud gwo pwoblèm, nou pa ka rezoud tout pwoblèm, men ajan BSAP yo, yo an kontak avè nou. Anpil ajan BSAP an kontak avèk Jimmy. Mwen menm nan dènye tan sa yo, nou gen anpil ajan BSAP ki an kontak avè nou. Nou pale avè yo. Gen de ti bagay ke nou sipòte, ke nou jere. Paske atravè konba ke gen la, de manyè estratejik, gen de bagay ki oblije jere. E sesi li obligatwa. Paske li pa posib pou yon ajan ap batay sur le terrain nan kad yon revolisyon pou liberasyon yon peyi. Jan tout moun konnen l, revolisyon pa janm fèt san lajan. Men pa lefèt ke se nou menm k ap fè afè nou, se volonte, nou pa gen bòs, nou pa gen mèt, enben se nou k pou met tèt nou ansanm a 10 pyas ke nou genyen pou nou òganize nou, pou nou ede sa k ap fèt la de manyè estratejik. Paske gwo zye yo, gwo palto yo, gwo zwazo yo pa ta renmen mouvman reyisi. Men n ap fè l avèk volonte. Volonte se pi gwo zam ki genyen. Volonte, majorite se pi gwo zam ki te kapab egziste. Volonte, majorite se pi gwo finansman ki te kapab egziste. Se pi gwo ka, tande, se pi gwo bout sak lajan, pi gwo milyon ki te kapab egziste. Si pa gen, si, tande byen wi, si, si pa gen volonte, gen milyon, l ap difisil pou konba reyisi. Men si gen volonte, e ke tout dyaspora ayisyèn nan kanpe dèyè yon mouvman, tout pèp ayisyen an rèd rèd nan mouvman an, m garanti nou, avèk fèb mwayen ke nou genyen, n ap reyisi mouvman an. Paske nou menm, nou kwè sa. Peyi a gen anpil bagay ke nou kapab itilize pou nou reyisi mouvman an. Enben, nèg yo wè ke dyaspora ayisyèn nan gen espwa l nan peyi Dayiti. Finalman, li sanse gen bwa ame li. Paske lè dyaspora soti Etazini, li desann Kap Ayisyen, depi, kòmsi avan l rive, alò depi lè l nan èpòt Etazini, pa egzanp, oubyen Kanada, l ap rele yon zanmi l gen Kap Ayisyen pou l di l konsa ke al kote entèl entèl, fè l kite 3 ajan BSAP pou mwen. Sa vle di ke 3 ajan BSAP sa li tou la pou sèvi dyaspora li menm. E la dyaspora sa tou pwoteje. BSAP la ap pwoteje de espas. Lè lapolis panse ke l kapab pwoteje de gang nan yon seri de zòn, BSAP ap clean espas lan paske espas la dwe pwòp. Sa vle di ke se yon kò ke asasen k ap dirije w yo pa gen kontwòl, enben yo vle elimine l. Men yo pa kapab pote boure sou li, paske yo santi ke Bsap la kanpe an gèp panyòl, yo pa ka sipòte l. Men yo vle destabilize l de manyè estratejik. Kòman? Ariel nan yon twou. Se rale nou pral rale tèt Ariel met deyò. Ariel gon gwoup moun ki kwense l anndan, ki di l rete la, ki ba l espwa ke l ap ka rete, paske sa nèg yo gen nan tèt yo, se kenbe yon peyi pandan 5 an. Paske, pa bliye, Ariel nan touye prezidan Jovenel Moïse. Gen yon jij ke Ariel met sou dosye a pou prepare dosye pou li, pou fè dilatwa pou li. Èske w konprann? Pou fè dilatwa pou li, pou pa mete l nan òdonans lan, pou yo mare Ariel. Jij lan te gen pou l te rann òdonans li depi vandredi. Li pa ka rann li. Paske finalman li pa konn sa l, paske tansyon an ap monte, gon chalè k ap monte la. Kòmandan Guy Philippe nan wout, e m ba nou sa kòm garanti, kòmandan Guy Philippe nan wout, e Guy Philippe sèmante sou vi l, fòk prezidan peyi an jwenn jistis. Jij k ap pwoteje Ariel la, ke Paul Denis mete sou dosye a, Paul Denis se youn pami les assassins de Jovenel Moïse. Jij la trè pridan, paske m te di ke majistra sa a se yon vòlè w ye, se yon kidnapè ke w ye, se yon kriminèl ke w ye, e de fèt ou pami les assassins de Jovenel Moïse. Òdonans ou an soti pou 1, pou 2, pa bezwen okipe w, Bwa Kale ka tou pase pran w, paske w pami asasen yo. Ariel santi ke l an difikilte. Jij lan pa sòti òdonans lan. Jij lan prevwa pou l sòti òdonans lan apati de mwa de fevriye. W ap gade gon trak ki gentan sòti nan lari an la a. Kote ke yo anvi epengle kiyès ankò? Martine Moïse ki enplike nan asasina mari l. Mari Martine Moïse ki te premye viktim wi, ki echape wi. Donk tantativ dasasina avèk debi dekzekisyon wi. Enben kiyès nèg yo anvi enkilpe nan kad dosye a? Se Martine Moïse. Yo anvi mete nan dosye a. Men l trè difisil, yo ap sòti de trak annatandan pou yo teste tansyon lari a, pou teste lopinyon. Men n di mesye yo, Bwa Kale sa a ki tou prepare a, m t ap byen renmen pou l tou pase pran koalisyon dasasen ki fè pati de sistèm kòwonpi jij vòlò a. A wi, pa bliye papa, paske sa k ap pase la a, pa gen tete lang menm. Jij vòlò, jij kòwonpi, jij k ap touye prezidan, jij k ap pwoteje asasen k ap touye prezidan, nou tout ap nan sèl panye. Bagay la konplike. Nèg yo gen twòp dosye sou do yo. Yo fè 30 mwa pral 31 mwa ap dechèpiye yon leta. Yo bwote lajan tankou sa w pa konnen. Si gon gouvènman k vòlò pase koalisyon gang sa k la, li poko egziste nan peyi Dayiti. Yo fè l, men yo panse ke li enposib pou yo ta kite yon gwoup moun ki gen volonte vin pran pouvwa a. Paske, ayayay! Tande byen wi peyi a. Paske bagay la konplike pou yo. Paske natirèlman, si gon gouvènman ki vini vin fè odit nan yon seri de ministè, avèk yon seri de lajan, gwo lajan ki dekese nan leta, bagay la ap bay kè sote. Nèg yo ap gen pwoblèm. Twòp nèg ap an difikilte. E tout moun ki te pòv nèt tankou yon vye bouda chire tankou Edmond Supplice Beauzile, li rich nèt ou konnen an, atravè ministè travo piblik. Rosemond Pradel ki te yon bouda chire ki pa t ka peye kay pou l rete, men jodi an, l ap konstwi pi gwo, pi gwo mansion nan Vivi Mitchell. Lajan peyi a. Yo rich tankou sa w pa konnen. Ricard Pierre ki te tonbe sou bouda nèt, li vin rich. André Michel ki pa t sou anyen, ki poko janm gon, tande byen, ki poko janm travay pou l fè yon 20 000 dola ameriken an plen, André Michel chaje lajan. Kote l jwenn li? Nan Leta a. Lajan taks mwen, lajan taks ou. 1 dola 50 dyaspora ki fè dè milya nan peyi Dayiti, kiyès k ap pran l? Dè vagabon vwayou ki pa itil peyi a anyen. Li ta la pou ta ede timoun al lekòl, yo pran tout kòb la timoun pa ka al lekòl. Sa vle di kisa? Mwen menm vle pèp la konprann reyalite ki gen la a. Revolisyon pou liberasyon yon peyi ki se peyi Dayiti, ke nou konn tout reyalite sa a, se yon bagay ke tout moun dwe kanpe ladan l. Paske sa k ap pase andedan peyi a la pèp ayisyen, pa gen yon pèp sou latè ki respekte tèt li k ap janm aksepte ke, tande byen wi mesye, k ap janm aksepte viv nan yon kondisyon parèy. Paske nèg yo fè pèp la sa yo vle, jan yo vle, nèg la te pòv, li te bouda chire, li nake rantre nan leta, li miltimilyonè. Nèg yo gen anpil rezon ki koz yo pa kapab kite pouvwa an dousè. E li nòmal. Paske pa bliye, aprè 44, alò 4 an 5 mwa, ke nèg yo fè y ap dechèpiye yon leta. Y ap dechèpiye yon leta, y ap maltrete yon pèp. Alò ou panse ke lè yo pa t ka menm jete prezidan an. Tande byen wi, m kapab di, 4 an 5 mwa, y ap dechèpiye yon pèp atravè de kidnaping. Y ap dekapitalize la klas mwayèn. Yo kraze yon peyi pou yo te voye yon prezidan ale. Prezidan pa ka ale. 4 an 5 mwa, pasyans yo bout, yo rive nan yon pwen kote ke yo pa ka kenbe ankò. Patwon yo ki se dè oligak kowonpi, li fè kontak avèk dè dwòg dilè ke yo gen nan peyi Kolonbi, yo jwenn dè mèsenè kolonbyen. Yo rekrite dè mèsenè kolonbyen. Yo peye gwo lajan. yo rantre avèk ekip yo, yo vin asasine prezidan an anndan lakay li nan Pòtoprens lan. Yon gwoup moun ki gen ase de kran, pandan ke yo konnen lemond antye pral bay nouvèl la dans l'immédiat, pandan ke yo konnen tout gwo peyi nan mond lan pral pale de sa, si w wè nèg yo pa gen, tande byen wi, si w wè nèg yo pa pè, yo kapab rantre anndan kay yon prezidan pou yo touye l anndan lakay li, sa vle di nèg sa yo se de nèg ou dwe konsidere yo menm jan Etazini Damerik te konsidere Ben Laden. Ou André Michel se yon ti Ben Laden pou nou konsidere misye nan peyi Dayiti. Tèlman pou nou chèche misye, pou nou fout manchèt sou li nenpòt ki lè. Nenpòt Ayisyen ki jwenn André Michel, ou gen dwa pou fè sa w vle, pou defann tèt ou, pou elimine yon veritab danje k ap fin avè w nan peyi w. Tout Ayisyen gen dwa sa a. Eleman sa yo ki fè pati de pouvwa teworis sa. N ap konsidere chak grenn nèg ki fè pati de pouvwa a ke dè teworis ke yo ye. Se dè teworis ke yo ye paske yo poze tout aksyon klè ke yon teworis kapab poze ke kòmsi nan mond lan. Nou wè l. E aksyon ke mesye yo poze, yo pwouve ke yo se dè teworis pur, dè kriminèl san kè. Yo kenbe yon pèp nan grangou. Pitit pèp la pa ka al lekòl. Timoun pa ka manje mezanmi. Grangou ap pete fyèl moun nan yon peyi. Epi yo rann pèp la lavi enposib pou l vakye avèk aktivite l libreman. Oh mesye! Alò ou pral mande mwen menm kòm jèn gason pou m kanpe gade nèg sa yo nan zye? Non monchè, m ap foure 2 pye m anndan nèg yo pou m di w men sa k anndan nèg yo pèp ayisyen. Mwen konprann reyalite k gen la a. E sa k koz mwen trè pasyan. Paske eleman ki fè pati de koalisyon k ap mennen tèt revolisyon an, yo trè konprann batay lan e yo gen bon jan sèvis dentèlijans sur le terrain k ap founi yo bon jan enfòmasyon sou koalisyon dasasen ki atann nan peyi Dayiti a. Ariel ap deplase pyon, enben jisteman nou menm tou n ap deplase pyon. Paske n ap, nou menm, jodi a ki se lendi 29 lan, m te di pèp la met mont li sou bon lè, paske n ap avanse vè bon lè pou ke nou kapab rive a bon lè. Efektivman, mont nou sou bon lè. E mande pèp la veye anwo, veye anba. Paske gen de bagay k ap pase nan peyi a. Mesye wo, mwen m ap di nou sa trè byen. Èske nou konnen avèk dola 50 lan sèlman, dola 50 lan sèlman nan peyi Dayiti, nou te ka prèske fin konstwi tout kil, tout, tout wout nan peyi Dayiti, nou konn sa? Avèk lajan dola 50, lajan e, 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 transfè yo sèlman, si leta te kapab di konsa ke o lajan k rantre nan peyi an, dola 50, ok, swa m itilize pou m jere dosye lekòl timoun nan peyi a nèt, Lè sa tout timoun pap gen timoun nan lari menm, tout timoun ap sou ban lekòl e ap jwenn yon plas cho. Timoun yo ap kapab jwenn yon sistèm enfòmatik pou ke yo fòme tèt yo, ap gen yon konpitè nòmal, ap yo ap resevwa bon jan fòmasyon. Men kòb sa, se wa, gade yon peyi mesye. Nèg yo pran tout kòb la, yo òganize yo, yo bwote l, yo regle zafè pèsonèl yo. Tout nèg miltimilyonè anndan yon leta. E se pou sa mwen m vle chak grenn Ayisyen konnen. Lè yo fè w atake yon moun ki kanpe k ap defann ou, yo gen yon rezon pou yo fè w atake l. Yo envesti nan fè w atake moun nan. Nou te wè l pandan 4 an e 5 mwa. Dimitri Vorbe Boulos pa janm sispann bay lajan pou finanse mobilizasyon. Nan ki objektif? Kòmsi nou pa janm met sa nan tèt nou? Mwen m vle fè n konnen jodi an Ariel s on mayonèt. Men s on eleman pami eleman n ap chèche nan sistèm nan pou nou degèpi yo. Wi, efektivman, Ariel nan touye prezidan. Men Ariel ke w ap gade la a, Ariel pa pi enpòtan ke nèg ki nan do Ariel yo. Ou pa ta fè yon ide. Ariel se figi anblematik lan. Ariel se reprezantan koalisyon dasasen an. Depi ke w mache pran Ariel, w ap kapab rezoud pwoblèm nan. Men m ap di w ke, ou wè nèg ki pi frajil yo, se nèg ki nan do Ariel yo. Se nèg ki nan do Ariel yo, nèg ki gen pò yo, nèg ki gen dwàn yo nan men yo a, k ap fè kontenè zam rantre, k ap fè kontenè bal rantre, nèg ki nan tèt lapolis, nèg ki reprezante o nivo de CPJ, se nèg ki nan enstitisyon kle yo k ap pwoteje asasen yo, se nèg sa yo ki pi danje nan peyi a. Gon lòt fanm mesye ki pa nan pouvwa, men avèk bouboun li sèlman li fè sa l vle nan peyi a paske l se mennaj Ariel, Rosemila Petit Frère. Yo kenbe Rosemila Petit Frère la men dan le sak, machin ni k ap soti remèt minisyon avèk zam sou Bèlè. 2 polisye Boyd ki lo ki te alò ki sitiye nan zòn Solino ki fè filati sou machin yo, 4 machin. Yo gen de prèv tanjib. Mesye yo pran machin yo, y al mete yo nan komisarya Petyon, alò, Pòtoprens. DCPJ al pran machin yo, y ale DCPJ avèk polisye yo t arete a. Èske nou konnen nan mitan boul figi nou an, yo fè DCPJ di ke, tande byen wi, yo fè DCPJ di moun yo se de moun ki ta pral chanje chèk nan brh pou Lakou dè kont. nou konprann kiyès ki fè l? DCPJ. Pandan ke anndan DCPJ, ajan yo, y ap manje fyèl yo, paske yo menm, nan ankèt pa yo a, se pa sa yo genyen. Men Frédéric Leconte ki se eleman sistèm nan, k ap travay pou koalisyon dasasen an, li dwe fè l. Yo okipe tout enstitisyon kle yo. Yo gon moun nan chèk, nan tèt tout. Frantz Elbé te bay mitrayèt pa l pou te kontribye nan fout Jovenel Moïse 9 bal nan kè, 3 bal nan tèt. Frantz Elbé nan tèt lapolis la. Gen des enspektè ki fè pati de wo eta majò lapolis lan, ki te kontribye nan monte gwoup teworis Fantom 509, yo toujou wo grade nan lapolis la e se yo k ap koupe rache. Yo nan tout enstitisyon yo. Nan palè nasyonal, gen Josué Pierre Louis. S on bawon de la justice haïtienne pou fè koken, pou makiye tout kalite bagay. Dosye asasina Jovenel Moïse, òdonans makiye, òdonans trike, òdonans mantò ke jij Walter Wesser Voltaire ap prepare a, se Josué Pierre Louis ki ede l prepare l. Pou yo fè yon fason akize de moun ki se de viktim, viktim pou yo fè pase pou bouwo nan kad dosye a. Menm jan w wè, y ap eseye makiye pou yo atake premyè dam nan ki se madam Martine Moïse. Ke peyi a pral pran dife sou yo. Paske n ap fout tout dife nan peyi a lè sa a. Nou manke touye dam nan, nou regrèt paske nou manke touye l. Jodi a nou anvi fè l pote chay mari l. Sa vle di se Martine Moïse ki te met tèt avèk John Joël Joseph k al touye mari l. Mesye! Mesye pèp ayisyen, ban m di nou bagay. Alò pou nèg yo santi ke yo ap gen ase kran pou yo pran Martine Moïse soti kote Jovenel Moïse pou y al mete l kote kanpe bò kote John Joël Joseph, Badio, Ariel Henry pou l touye mari l. Ban m yon koneksyon moun a moun. Ban m yon koneksyon kriminèl avèk kriminèl. Ban m yon koneksyon Martine Moïse avèk nèg lopozisyon politik. Nou pa ka jwenn li. Vitelhomme Innocent te pale sou platfòm YouTube Info Bertho. Li te di 1, 2, 3, 4 Bertho men verite a. An prive li di m Bertho, monchè m ta renmen ba w yon lòt entèvyou ankò, men w poze m twò gwo kesyon. M di Vitelhomme si w pa ka ban m entèvyou tèt chaje yo, jan w ap pale la, nou p ap ka kontinye ap pale. Paske w pa nèg pou moun kontinye ap pale. Li di monchè 1 2 3 4 sa m di w se sa. M di w se fini wi. Si w anvi pale toujou, m ap mande piblik la si m ka ba w pale. Ou di w pa vle pale an piblik paske avoka w pa vle w pale. M di Vitelhomme stop paske m p ap ka kontinye pale avè w. Nou koupe, nou koupe kominikasyon. Enben jisteman, sa Vitelhomme te di yo, John Joël Joseph di yo devan FBI. Ok! John Joël Joseph di yo devan FBI. Tout non ke Vitelhomme site yo, FBI gen tout. Men kounye a la, gon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou ke n konnen. Moun ke nou wè lajistis amerikèn met kòd nan bra yo e ke yo kòmanse kondane pou yo pase tout vi yo nan prizon, se de moun ki te patisipe dan de reyinyon sou teritwa ameriken an pou yo te planifye asasina Jovenel Moïse Ozetazini Damerik. Sa vle di ke lajistis amerikèn twouve l dan lobligasyon, se premye gwoup moun pou ke li trase yon egzanp. Paske w pa t gen dwa pou te vin monte sou sòl ameriken pou te vin planifye yon krim parèy. Se sa ke l kòmanse. Men kanta pou peyi Dayiti, se kòmsi m ta di w, lajistis amerikèn ap mare vrè asasen Jovenel Moïse pou l kondane yo, epi nan peyi Dayiti, lajistis ayisyèn ki touye prezidan an ap atake de inosan ki ta kote prezidan an, ki manke viktim nan asasina prezidan an. Se sa k ap fèt. Enben, pou le moman, dosye a konplike. Ariel wè ke li sou wout pou l pran kòd. E Ariel pa ka ret o pouvwa. M ba nou sa kòm garanti. E mwen menm mwen konnen ke pa gen kou rate k ap fèt. Tout kondisyon reyini. M di l wi. Mesye! Batay li ye! Atansyon! Alo, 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 twonpèt la sonnen. Alo, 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 twonpèt la sonnen. Alo, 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 twonpèt la sonnen. Mwen m di yon grenn bagay. Ayiti ap libere. Se nan jou yo. Ann kòmanse konte jodi a. Se mwen Bertho k pale avè nou. Yon vye peyizan menm jan avè nou. Yon Ayisyen k menm jan avè nou. Men nou nan batay. Ariel deside pou ke l met lapolis nasyonal Dayiti anfas BSAP. Men m espere ke rès polisye ki rete yo, ki deside pran ti lòsyè nan men Ariel, ki pral pran ris sa, l ap mal pou nou mesye. E m di bravo avèk tout polisye m deja wè ki rejwenn batay la. Polisye ki kanpe bò kote nou, ki deside kanpe goumen bò kote pèp la. Paske yo menm yo di yo bezwen delivre. Gen yon polisye ki pale avèk yon moun ki trè pwòch mwen, ki mande pou pale avè m. Nou pale avè l. Misye di Bertho fè n konfyans. Fè n konfyans, yo menm nan tèl, tèl, tèl komisarya, Se tann y ap tann pou m di yo kòmandan nan espas la. Epi pou yo montre ki longè ke yo genyen. E yo di m klèman, yo anpil, gon pwomosyon menm nan lapolis la. Sa yo, m ap di nou jan yo di m ni an. E pa ke yo pa kanpe dèyè pèp ayisyen non, men yo di yo, yo se Guy Philippe wouj. Tande byen wi peyi a, gon pwomosyon ki nan lapolis la. Yo di yo menm yo se Guy Philippe wouj. Paske nèg yo sèmante sou vi yo. Li te mèt se zo. Tande byen wi, li te mèt se zo polisye ke Izo te asasine 12 mas Vilaj de Dye yo, yo pral fè Izo detere l Vilaj de Dye. Men fòk yo te jwenn yon nèg tankou Guy Philippe pou yo fè l. E yo gen garanti avèk Guy Philippe yo ap rive. Yo gen garanti avèk Guy Philippe y ap rive. Gen de polisye ki sèmante sou vi yo. Yo di yo menm, pou jan sa te fè yo mal, lè yo wè ti vagabon a sapat santi fò nan Latibonit asasinen yon sèl kou 7 polisye. Yo asasine 6 yon sèl kou, gen youn ke nèg yo al pran k ap pran swen nan yon ti klinik nan Latibonit. Yo asasine l. Fè 7 polisye nan Latibonit. E pou konn sa k pase? Nèg yo di ke mesye, nan tout radyo kominikasyon lapolis la, tout polisye yo ap di, DG, ann al chèche, ban nou lòd pou n al chèche kadav la, ban nou minisyon, ban nou materyèl. Lojistik PNH la, yo fèmen l. Enspeksyon jeneral kòmanse bay presyon. DG lapolis di ke wi nou nan reyinyon, konsètasyon, konsètasyon pou n fè, pou n fè, pou n kreye de estrateji. Frantz Elbé woule polisye yo, woule polisye yo, jiskaske chyen manje kadav polisye yo nan Latibonit, mezanmi. Frantz Elbé kanpe, l ap bay polisye yo manti, paske lapolis mobilize nèg yo di ke yo ap tou fin avèk gang nan, paske popilasyon an enterese. Frantz Elbé kreye tout estrateji nèt. Chak lè polisye yo ap bay presyon pou ke yo al chèche kadav, kadav frè, frè dam yo, Frantz Elbé di nèg yo, yo nan, yo nan dènye reyinyon, wo eta majò ap konsète antre yo pou yo kapab jwenn yon estrateji pou yo kapab al mennen operasyon an. Pa enkyete nou, talè konsa, talè konsa. Tout polisye rete an kondisyon de. Pou jiska kote m ap pale avè w la a, wo eta majò a still nan reyinyon toujou depi yon polisye pale de bagay sa. Sa k fè sa? Paske gouvènman an gon grenn bagay, se sa André Michel ap pale tout lasent jounen an. Entèvansyon militè. Plis kadav, plis nou pi pwòch pou nou jwenn entèvansyon militè. Nèg yo tèlman bezwen entèvansyon militè, m gen lenpresyon si yo te rive sou 11 milyon abitan ki ayisyen ki asasine, yo t ap kontinye mande l toujou jiskaske yo redwi avèk yon grenn. Paske grenn nèg ki la yo se tèt ki, tèt yo ke yo wè. E sa ke m regrèt enfiniman, lè m wè yon polisye dèyè do André Michel, w ap mache avèk zam dèyè do. Bon, dayè tou, m wè yo kagoule, yo gen inifòm lapolis, èske yo se polisye? Èske yo se de polisye? Ok. Men m ap di nou grenn bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou ke n konnen. Mesye sa yo ki la a, mesye sa yo ki la a, fòk pèp la pran dènye desizyon an ansanm avè yo. Paske mwen menm nan nivo nèg yo kriminèl la, nan nivo nèg yo deside pou yo fini avèk pèp la, an verite Bondye yon moun pa ka gen konpasyon pou yo. Ou pa ka pral rive sou yo pou w reflechi. Ou oblije fè egzakteman e menm plis ke jan yo te konn atake w lan, ke jan yo te konn fè fanmi w lan. Paske mesye kantite polisye, kòman w te ka konprann mesye pou 2023 sèlman, prèske gen 5000 moun ki asasine avèk bal. 5 moun, tande byen wi, prèske gen 5000 kadav asasine, moun ki asasine avèk katouch. Jean Victor Généus, ki se ti granmoun sanwont, ki nan tèt ministè afè etranjè, li pa wont li nan konsèy sekirite Nasyonzini, li ap bay bilan paske sa yo, petèt yo kapab fè l ede l fè patwon l jwenn entèvansyon militè an pi rapid. L ap bay bilan kantite kadav. Mesye, ou wè lòt moun yo ret la y ap souke tèt. Men otorite k ap bay bilan kantite kadav ki lakay li, ke bandi asasine. Jodi a m ap gade yon atik e sou Lavwadlamerik, kote ke Prezidan Biden fè yon anons swit avèk 3 sòlda ameriken ke yo genyen ki asasine nan yon atak dwòn nan peyi Jòdani. 25 lòt blese. Prezidan Biden sèmante, li di ke la pral vanje otomatik. Ou konn sa sa vle di? Prezidan Dèzetazini Damerik, li di li pral vanje e moun ki ede fè atak sa a, la pral jwenn repons lan dan limedya. 3 sòlda ameriken, 25 blese. Prezidan Biden di ke yo pral vanje. Ou konn sa sa vle di? nou menm, minis afè etranjè nou, bay bilan nan Konsèy Sekirite Nasyonzini, plis pase 4700 Ayisyen parèy mwen asasine pou sèl ane 2023 a. Moun kòmanse asasine janvye 2023. Fevriye 2023, nou te gentan pase a 13, a 23 polisye gentan asasine. Nan Pòtoprens sèlman. Nèg yo ap viv de sa, epi y ap mande entèvansyon militè. Pèp la asasine, bandi fè masak toupatou. Nèg pouvwa still la. Pèp la lanse operasyon Bwa Kale nan Kanapevè, Debussy. 24, 25, 26, 27 avril 2023, premye me, Ariel vin trete nou de bèt sovaj, nou pa gen dwa atake bandi yo de manyè sovaj. Peyi m tande wi. Bandi asasine yon kantite polisye nan Latibonit, Ariel pa pipe mo. 23, 24 avril 2023 nou gen kèk polisye ki akonpanye n pou n fè operasyon wach manman bwa kale pou n gaye kaka kidnapè. Ariel premye me li pran li pran lapawòl, li trete n de bèt sovaj. E Frantz Elbé avèk tout ekip wo eta majò polis lan, yo fè tout presyon sou polisye ki t akonpanye n nan kad bwa kale a, yo fè tout polisye repliye. Peyi m di m sa nou vle. Kisa n ap tann? Ban m mande nou bagay. Kisa n ap tann anplis? Kisa n ap tann anplis? Kisa n ap tann anplis? Batay li ye! Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Kisa n ap tann anplis? Kisa n bezwen pi plis ke sa kòm agiman toujou? Oubyen kòm fè reyèl pou nou jere sa k gen la a? Kisa n bezwen pi plis? Tout moun ki la yo n konnen yo. Mwen m jan m ye la tande byen. M ap di de bagay ke m konnen e ke ou menm tou ou konnen. Mesye ki la yo pa gen youn ki enkoni pou nou. Nou konn tout. Nou konn tout nèt. Se te menm yo menm nan ki te stil fè 4 an 5 mwa k ap boule Pòtoprens. Ok, k ap boule Pòtoprens. Se te menm yo menm nan ki te fè 4 an 5 mwa ap boule Pòtoprens. E se menm yo menm nan tou ki te konn moute nan dyaspora vin mande w ba yo sipò nan voye Jovenel Moïse ale. Jodi a kote yo? Yo o pouvwa. Ok? 30 mwa o pouvwa. Men yo. Men yo! Men yo devan w la a. E ban m fè nou tande yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Paske, mwen m di nèg yo yon grenn bagay. Ayiti p ap rete konsa. M pral pale nou de atak André Michel kont kòmandan Guy Philippe. André Michel ap djwa dife. Ann tande deklarasyon youn nan aktè peyi lòk. Epi n a di m kiyès, ekri non l pou mwen. Epi tou mete dechoukay pou li. Tande li. Bagay yo! Demen maten, m pa vle yon chat travèse lari a. Menm yon chat fò l pa travèse. Se pou pèp la bloke peyi a nan 4 kwen, du nord au sud, de l'est à l'ouest, manifeste, mobilize, mete barikad jiskaske nou enstale pouvwa pèp la, jiskaske nou enstale gouvènman pwovizwa a. Se sa modòd la ye. E apati de jodi a la, peyi a gentan fèmen. E aswè a la, si gon moun k ap tande m, rantre lakay ou. Rantre lakay ou, bay pèp la lari a. Bay pèp la lari a. Tout moun ki nan lari avèk ti machin ou, nou pa vle fè viktim, rantre lakay ou. Bay pèp la lari a. Demen maten, chat p ap travèse lari. Ekri non l pou mwen nan espas kòmantè lan. Avèk tout bwa kale. Ekri non l paske li ekstrèmeman enpòtan pou n ekri non li. Jodi an, se tip sa a ki pa gen ni tit ni kalite, men se ki pi gwo, ki pi gwo, youn nan pi gwo chèf ke w gen nan peyi Dayiti. Men ni. Li pa yon sekrè pou pèsonn. Se li k ap koupe rache avèk lajan taks ou. E se youn nan bagay ke Ayisyen pa konprann. Lajan taks ou! Bon, Ayisyen nan dyaspora konprann reyalite nan ki gen rapò avèk taks.